Menm nan lari an nèt. M abiye w sista. Nèg sa fin pran vi m. Gad pou sa w fè gad. Sa pa vre wi. Bonswa medam. Kòman n ka ede w? Silvouplè nou ka lage yon ti monnen nan men m. Ou ap travay nan bank? M pa di sa non. Paske m gen 3 jou depi m pa manje, sa ka rive nou ban m yon ti kòb pou m al manje. Kòm n ap manje yon rès bagay men boure l. Mèsi madanm. Oh sista, ki nou vle bay avèk M menm pa pale non, ou pa etal nan mari moun wi. Men fi sa sista, pa oblije ap voye oh. Kounya kèk nèg moun li ta al pran kounya yo mete l deyò. Sista, se moun menm jan avè w li ye wi. Sa w ap vin di m la ou menm male tande. Ou pa ka fè sa sista, fò tande m, ou pa ka fè sa. Sa w gen pou di m? Kòman sa m gen pou m di w la? Imajine moun nan, ou pa konn kijan manman nou te leve nou, ou gentan bliye pase manman nou. Sa se lontan, sa se pase, kounya m nan prezan. Ou pa wè eta l? Manman m pa t konsa non. Menm si sa, ou pa konnen pase a. Sa k pou di w se pa nan mari moun nan vize. Ou pa konnen pase a kontribiye nan reyisit ou tou. Si w ap fè yon bagay, fè l tande mwen m ale. Ebyen mwen m ap pran l pral avè l lakay la. Ki bò? Nan ki kay? An an, ben mwen m pa fè m pral avè l. Ou konn abitye fè makrèl. Gade eta tifi an. Kounya a frè m nan ou bezwen l al plimen nan kay la wi. Sa w ap di a m pa bezwen konnen li mèt plimen l wi. Mache devan, mache devan avèk bagay ou an. Wouch! Pa t janm sal. Ou mechan anpil wi. Eh eh. Kouzen! Oh, sa k gen la? Oh. Sa k gen la? Poze men. Sa k pase men? An konnen poze. Sa k gen? Sa solèy la non men. Sa k pase men? Manke pa jwenn mwen, sa k pase men? Ah, ou konnen men, m prese men. Prese, sa k gen? Pandan w ap di sa, ou manke pa jwenn mwen vre. Sa k gen? Paske m gen 3 paspò pou m ba yon moun men. Oh, pandan w ap pale bagay paspò a menm, m gen 2 moun la menm ki bezwen fè paspò wi menn, kòman w ka jere sa? E vre? Wi, di m non, si pou m tou al jere sa la kounye a. Ah, ou konnen peyi a, yon peyi brasiye menn. Pase. Y ap raketè sou moun yo la. Wa, monchè menn. Ebyen, n ap tou al jere sa. Ann ale non. Bebe, mwen gen yon moun k ap vin kote m la. Ok? Imedyatman m fin voye l ale, mwen menm m ap vin kote w. M konprann cheri, pa gen pwoblèm. Oh, bon, w ap di sa menm si. Ou te di m, ok. Ou te di m 15 minit. Dakò, bon, ban m yon ti tan. Wi, bon. Fèt la, sa k gen la menm? Direktè, direktè, direktè. Wi, cheri. Gade non. Wi. Pa fatige w, m ap vin kote w talè. M ap fin pale avèk zanmi m nan e m ap voye w ale. Pa gen pwoblèm cheri, m ap voye w ale, m ap voye w ale, baby, m ap voye w. Sa baby di, a pa gen mo menm. Yo, poutan e lakay ou m t ap vin la, men. Pale, pale. M pral sòti la menm ak madanm mwen menm. Alò nou, ann al pale yon kote menm. Yo, monchè, di l cho. Ann pale rapid. Bon, piti sa la, misye kouzen m li ye. Ok. So m pa konn kijan w ap jere sa. Misye gen 2 paspò. Misye gen 2 paspò l ap bay fè. So, fò w degaje w jere sa papa. Fè w konn bagay yo, bagay yo difisil, bagay yo difisil nan moman an la. Èske w konprann sa m di w la? But pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay, tout bagay sou kontwòl. M ap bay 20 000 dola pou 2 paspò a. 20 000 dola? Monchè menn, 20 000 dola menn. Ou konn bagay, ou konn kòman bagay yo ye kounya. Monchè menn, misye kouzen m li ye menn. Ou genlè pa tande sa. Misye se kouzen w, men pa kouzen m mwen menm. Ou la? Se kouzen w men pa kouzen m. Pot 17 000 dola ban mwen, m fè 2 paspò a pou ou. Enben, kounya w ap byen pale menn. Kounya w ap byen pale. Non menn. M kite frè a, m ap pale a patnè a. Se patnè misye, m ap pale. De sa, de bagay paspò a m t ap pale avèk misye menn. Men kòman sa ye la? Monchè, paspò, m fè paspò menn 15 000 dola. Men etan done ke frè ak menon, misye patnè pa m li, ou konprann sa m di w la, m ap fè l pou a 10 000 dola. Bon ti bagay, ti bagay kouzen. Konbyen jou? Monchè, pou byen di w menn, m te konn fè paspò menn, m te konn bay li sou 3 jou. Men pou jan bagay yo vin difisil la, m pa pral ba w manti, ou konprann sa m di w la non, w ap vini sou 8 jou. 8 jou? Ya. Men èske garanti? 8 jou, paspò nan men. Bon ti bagay kouzen. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Depi tout bagay. An pasan, ou gen tout pyès, tout bagay oke, donk tout pyès ou kòrèk? Wè, tout bagay la. Pa gen pwoblèm. Imedyatman dènye pyès ou kòrèk bagay epi m ap ba w sèvis. Ebyen, m ap tou pote yo pou ou la wi talè konsa. Monchè, m gen m fè yon vire la. Fè m. Fò w ta tann mwen paske fò m jere sa yon sèl kou. Anben oke, pa gen pwoblèm. M sa ba w nimewo telefòn mwen, w konprann sa m di w la, m pral kote yon moun la, men m panse depi w rele m, n ap ret an kontak, n ap jere tout bagay. Ebyen, pa gen pwoblèm. Anben oke, respè wi. Ebyen oke, jan n te pale a. San presyon. Yeah, yeah. Sere sou, sere sou. Non, sa te gon koupe kloure, tout moun ap se wach, se wach. Sa bon bagay, se bagay nèt, mesye. Nèg la, anvan mwen ta vin nan vil la, bon bagay sa rapid la. Pòt sa pap travay la. Moun sone, li pa vin ouvè. Moun sa pa wè sonèt la, li pa ka. Oh, madam, eskize madam, antre madam, antre, antre madam. Depi tann dat sa moun ap sone. Ah madam, pa tande madam. Eskize. Ou fin twò alèz lè nou met pantalon chire sou ou. Ale non, ale. La travay kounya. Mwen menm anpil wi madam. La travay gen bon travay. Pa vin kraze mach lan la non. Ou toujou sousi. M pa vin sa w vin la avè m non. Vin la avèk vye pinèz, vye bèt nan lari. Ou pa dakò avèk poukisa m vin avè l, ou toujou sou zen moun. Ou genlè bliye tout bagay. Memwa w kout tou. Antoulèka si m ret la l ap nève m. M pa ka wè li. Men kòman e pèsi ankò konsa? Figi l. Ou pa okipe de demwazèl la tande. Epi e pès li ye. Epi kounya kòm se kounya lè w pral benyen pou mete l sou ok. Alo cheri, e pa depi maten m pa tande w. Kòman ou ye menm, ou anfòm? Tout bagay te ok pou ou? Ebyen ok, aprè sa ou manje? Ebyen ok, n ap pale talè. M fini, m kote pou m met sa. Ban m lang nan. Zelika! Wi, kiyès k ap rele m nan? Darly! Oh oh, depi tann dat m pa wè w fi. Ah pitit, m te gon lanmò, ou pa wè krèm vre menm. Kòl byen pase nan deyò, nan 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 ale. Ah m ap mal pase, granmoun nan ale. Ah, grann ou? Wi menn. Granmoun sa te banm yon dènye vakam lè m t al andeyò dènyèman, ou sonje? E m panse ton pa genyen ki fè m pa pase bon wi menn. Ah m la Bea. Avèk lekòl la. Banm nouvèl mennaj ou non pitit. Ah li la n ap damou pitit. Ah ah! E an pasan, m wè sè m nan vin la ak yon ti bagay. Moun li ranmase nan lari. Kote l pral avè l? Tifi sa toujou ap ranmase nan bwa. Pa okipe l. Nan cho l bezwen tonbe, pa menm gen granmoun la menm. Sa k genyen w ap vin tèt sou mwen an? Sa k genyen? Sa k genyen? Ou pa ka di bonswa? Sa m pral di bonswa? Sa vle di, e wè w pa wè moun ap pale la pou deplase? M pa wè non, w ap fè m wè. Gad figi sa, poukisa anfas mwen ou vin mete l? Ou fèk kòmanse pale nan kay sa. Pa sa m bèl la tande. Ou pa te sipoze bay li sa deja? Ou te sipoze bay li deja. M ti jan nan piti pès la k ap fè makak li a. Ou pa bezwen enkyete w de pès la, jan w wè l ye a. Ou sonje depi oparavan m te eksplike w deja? Menm ke w wè l pès, ofiyamezi l ap vin alèz avè w, oke? Ou pa bezwen enkyete w de li, se yon moun, jan w wè l ye a, se konsa l ye. Si w bezwen bagay, mande m li tande. Tout sa w bezwen, jis mande m li, m ba ou l. Nou pa bezwen tris, nou pa bezwen tris cheri. Deja e ti zanmi nou ye, nou pa, nou gentan alèz deja. Ok? Fè ti bizou pou mwen. Ok? Talè. Sa e pa ti pepe? Madanm e mwen, madanm. So, e, bon ti, e pa pou, pale. Men mwen, madanm. E pa mwen w t ap gade la? Madanm, y ap fè m gade wi, madanm. Ou vin twò sou nan kay la. Sa m rayi a. Yo pa bagay ki sonnen, yo ta frape, yo ta frape, yo ta. Oh, patwon. Ti Fefe, e chak lè m ap antre la se yon pwoblèm. Non patwon, ou wè gen sonèt la patwon. Ta wè sonèt la patwon. Frape pou pi rapid. Ah, men antre, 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 peyi a pa bon patwon. Kounye a sa w t ap fè la? Ah, ti kapicha m t ap fè patwon, wè jan misye. Patwon, de madanm pa mwen chanje non patwon. Gade sou kabann yon ti 25 goud patwon. Ti Fefe, Tout sa w pale avè m li lajan wi. Silvouplè patwon. E gwo tout kap pale ti trip la wi patwon. Misye vire nan kò m li lajan wi. M ba w pou yon semèn tande. Patwon gen plis ou ta ban mwen plis wi. Pi a mwen pa mele patwon. Mèsi patwon, mèsi, mèsi patwon, mèsi. Epa m pa ka jwenn bèl. Depi maten li sòti la regle yon bagay paspò li pa janm ka jwenn. Genlè yo pran l. Bon sa twò soumoun konsa ou menm, li fè m sote wi. Sa w genyen maten an? Deplase. Vin fè moun rèd la. Pou lè w kite baryè a pou kò. Deplase dèyè m non. Madam, ban m di w, e pa pwoblèm w ap mande la madam. Vye kou, sa k genyen? Ah, li te antre wi, talè l ap vini. Deplase, m pa t mande w pou sa. Deplase non! Ou kòmanse soumoun wi. Ou soumoun nan kay lan. Kot Ben nan li menm li deplase epi l pa janm vini. Depi tann dat map rele w la. Sa di pa. M pa t gen telefòn. Ban mwen. Kouman w fè w pa t mache a telefòn nan? Depi maten. Telefòn mwen di chaj depi maten ou konn sa. Kòman sa ye? Ah! Jan ke nou te pale pou n te bay la, m sot kot misye la. Tout bagay jere. Oh, m kontan. Ou prale? Men, misye di m konsa, e paspò pa w lan, ansanm avèk lòt lan, an tou, sa ap fè 20 000 dola. Sa vle di, grenn paspò a 10 000 dola. Bon, m pale ansanm avèk misye, misye di m konsa, 3 jou. Konprann? M pale ansanm avè l. So, kounye a la, il suffit ke nou ba li pyès, epi kòb li. E pa w la, l ap jere pa w la ankò? Wi, l ap gentan jere pa m. Ebyen, ok. Misye, kounye a la, e m vin la, m vin dèyè pyès yo avèk lajan, epi tou pou m ka tounen avèk kote misye. M kontan. Oh, an pasan te kwè e Chilo vin avèk yon ti lari la.